my babes, byenvini sou chanèl mwen an, pa okipe nou de tèt mwen. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon videyo pou nou. Nan videyo jodi a mwen pral pataje ansanm avèk nou swen mwen fè pou cheve mwen ansanm avèk pwodwi Okay Pur Naturel. Men jis avan ke m antre nan debi videyo a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, a tout moun ki like, ki kòmante e sitou ki pataje videyo yo. Si nou ta remake ke son an ti jan ba, se pa fòt mwen paske mwen pèdi mikwo m, mwen pa ka raple m kote ke mwen pèdi mikwo a, so mwen espere ke son an ti jan bon e konsa n ap ka tande mwen. E mwen ap eseye mete nan ekran pou nou sit lan ki se Okay Pur Naturel. Ladan li gen pwodwi pou cheve, gen pwodwi bote ki fèt a baz natirèl, guys. E m ka di nou se yon delis. Mwen va mete nan ekran pou nou kèk pwodwi nou ka wè. Li gen pwodwi pou gason, li gen pwodwi pou fanm, li gen pwodwi pou timoun. Ke w gen cheve pèmanan, ke w gen cheve natirèl, ke w gen cheve curly, whatever tip cheve ke w gen, w ap jwenn pwodwi ki ale ansanm avèk ou, guys. Mwen pral montre nou nan ekran tout pwodwi ke ou ka jwenn yo la. Men jis avan ke m ap di nou pa bliye, pa bliye, guys, apati de jodi a, mwen gen lontan, si w ap swiv mwen sou rezo sosyo yo, sou Instagram sitou, ou te ka okouran de kòd pwomo sa. Menm si w ap swiv mwen sou TikTok, ou ka genyen kòd pwomo sa. Jiska 11 jiyè k ap vini la, depi w ap achte yon pwodwi, kenpòt pwodwi ke w ap achte sou sit la, ou ka itilize kòd mwen ki se MADVA 2021 pou kapab genyen 25% rediksyon sou tout sit la, sou tout pwodwi ke w ap achte. Pwofite de òf sa paske m panse ke se l ap yon benefis pou ou. E sitou pou tout moun ki konn ap mande m swen pou cheve yo, pou cheve natirèl, mwen jwenn yon gam sa pa genyen tankou l. E yo gon gift set ke w ka achte ki genyen tout pwodwi ke w ap bezwen pou kapab pran swen cheve natirèl ke w genyen. Mwen te resevwa gift sa ke yo te voye ban mwen pou m te kapab teste, ke m ap mete foto e ekstrè videyo pou nou la, paske li pa bò kote m la kounya. E mwen te teste li, mwen teste li nan cheve Ricky, e m ap montre nou gift sa tou. Mwen menm mwen te achte la avan, ladan li genyen shampoo, genyen kondisyonè, genyen leave-in sa, paske nan videyo a nou pral wè shampoo avèk kondisyonè a. Li genyen lwil sa tou ki ladan li ke w bezwen pou w kapab pran swen cheve w, si cheve w natirèl, guys. Mwen envite chak moun ki ap gade videyo sa la, ale sou sit la, achte pwodwi a, achte gam pou cheve, paske sa, guys, m pa kache di nou, si ou Ayiti, whatever kote w ye, ou ka kontakte ansanm avèk mwen. Aletranje, ou ka achte afè w pou kò w. Men si w Ayiti, ou ka jis kontakte m, epi konsa m ap ka fè w jwenn pwodwi a. San sulfate, san silikon, san, ban m wè, tout san ke li ye, san sulfate, san silikon, san paraben, e, sa vle di, guys, nou n ap jwenn tout bagay sou sit la. M ap mete lyen an pou nou anba d'info, ansanm avèk tout kòd de rediksyon ke n ap bezwen an, epi, san m pa rete anpil, let's go pou m ka montre nou etap pa etap kòman ke mwen menm mwen aplike yo. Nou ka wè wi ke mwen koupe cheve mwen. Mwen koupe cheve m e pou kont mwen mwen fè sa, m poko fini nèt paske m ap retire tout cheve pèmanant yo. Pa paske ke mwen gen pwoblèm ansanm avèk cheve pèmanant, men se ke m te rive nan yon faz ke m te bezwen gen cheve natirèl. Mwen gen cheve natirèl. E m te bezwen bon pwodwi pou cheve natirèl. Mwen jwenn bon pwodwi pou cheve natirèl, guys. San nou pa rete anpil, let's go. Rete nan fen videyo a, paske mwen gen yon sipriz pou nou. Pou tout moun ki rete nan fen videyo a, n ap dekouvri sipriz. kijan ke mwen lave cheve mwen, etc. E nan videyo k ap vini semèn pwochèn, m kwè, n ap wè swen ke m fè pou vizaj mwen, paske yo te voye kèk pwodui pou vizaj tou, e mwen tou fè yon routine kote m montre nou lòt pwodui, e sa ke m itilize tou pou swen mwen fè nan vizaj mwen. La, mwen pral idrate cheve m ansanm avèk leave-in. Mwen pral idrate cheve m avèk leave-in ke yo genyen nan gift set ke mwen menm achte a, paske ou ka achte tout pwodui a, men ou gen yon gift set ki gen tout lòt pwodui ansanm, mwen prefere achte l, paske m ap jwenn tout pwodui yo ladan. So, la, premye sa mwen pral fè, la m te fin lave cheve m, li te yon ti jan, yo met yon ti jan seche yo avèk sèvyèt. Sa, gam ke mwen itilize pou cheve m nan, se gam ki fèt ansanm avèk lwil maskriti epi sitwon. M kwè sa. La, tankou nan sa, li genyen, yeah, li gen argan lwil ladan li epi lwil maskriti. Yeah, pou leave-in sa. E, m pran yon ti kal, konsa. Oops. Nou ka wè. Ban m lapè. Sorry, timoun. Mwen pran ti kal konsa, epi m ap pase l sou tout cheve a. Yes, guys, mwen, ou jis pase li nan tout kò cheve a. Mwen fin pase krèm nan. Kounye a, mwen pral pase lwil la. Sa se lwil la. Lwil sa ou ka fè beny diri ansanm avèk li. Ou ka pase l nan tras cheve w. Paske li genyen an tou 12 lwil natirèl. Ki fè m site pou nou. Castor oil, soybean oil, palm oil, avocado oil, mwen, heat gem oil. Bon, gwo seri de non m bay m ka di. Koton, li gen lwil koton, li gen grape seed oil, li gen jojoba lwil, li gen lwil kawòt, li gen apriko, li gen tamaren, m kwè, epi gen vitamin E lwil ankò. Sa, li gen 12 lwil ladan. Cheve w pa ka pa pouse, cheve w pa ka pa nouri, cheve w pa ka pa idrate. Lè ke w itilize lwil sa, mwen tou pè pou lwil la pa fini. Menm si otomatikman ke l fini, m ap tou achte ankò. La, m ap itilize l sou cheve a pou m sele idratasyon an. Epi, apre sa, m pral pase nan rasin nan. Mwen ka fè chou la, men kounye a, tankou aswè a, m pral jis trese li, fè l fè 4 pati, pati sa, e li fè ti très. M pral fè lòt bò a menm jan tou, epi apre sa, m ap tounen apre. Rete a la fen, sonje m di nou sa. Ok guys, la, mwen fin idrate cheve mwen, m pase ti lwil mwen ansanm avèk krèm mwen. Kounye a, pou sipriz ke mwen sere pou nou an, yonn nan nou ap gen chans genyen gift set sa, ki se menm swen ansanm avèk pa m nan. E sa vle di la, ou menm ki ap swiv mwen sou, ki abòne a chanèl la, w ap gen chans pou kapab genyen gift set sa. Pou kapab konnen tout kondisyon pou patisipe yo, m ap òganize jeu concours lan, w ap ka genyen gift set sa, e m ap mete tout kondisyon yo nan post ke m pral fè ki an rapò ansanm avèk videyo sa sou paj Instagram mwen. Pou ka patisipe, l ap trè senp, w ap sèlman gen pou abòne, follow, abòne, epi jis kite yon kòmantè anba videyo sa, di ke w ap patisipe. Kite yon kòmantè anba videyo sa, di ke w ap patisipe. Kite yon kòmantè anba foto Instagram lan, di ke w ap patisipe. W ap gen pou follow mwen, follow paj Okap Pur Naturel la e abòne a chanèl YouTube sa. Sèlman 3 sa yo e kite kòmantè ni sou chanèl YouTube la, ni sou post Instagram nan. E m ap di nou guys, à très bientôt pou yon lòt videyo. Bye! E pa bliye ke pwomosyon an ap fini 11 jen. 11 jen sa la, pwomosyon ap fini. Sa vle di se pwofite de òf sa, pwofite de òf la pou pa dòmi deyò. Mwen 25%, itilize non Malva 2021, epi w ap gen mwen 25% sou tout 6 Okay Pur Naturel la.